kite l manje pou kont li? Non, sa k pase? Sa se madanm ou? Se te madanm ou. Chita. Non, fout chita. Non, se te madanm ou. Chita. Talè. Fout chita. Non, talè. Manje, manje. Mwen bezwen fè ti pa. Yeah, pa manje. M vle pou bouda w gwo. Oh, ou renmen gwo bouda? Mwen pa pou. Non. I mean, pa gwo gwo bout bouda, but at least yon ti bagay. Oh, ou pa renmen zanmi an? Lè w ap danse pou mwen. Ou pa renmen zanmi an? Yeah, of course. M vin pote sa ba ou, wi. Oh, Tout bouke avè w. Hey, what the fuck? Kanpe. Sa k pase? Kanpe. Non, m pa ka pale. Non, èske m pa ka pale Fout chita. Ou pa ka kite l manje pou kont li? Non, sa k pase? Sa se madanm ou? Se te madanm ou. Chita. Non, fout chita. Non, se te madanm ou. Chita. Talè. Fout chita. Non, talè. Se te madanm ou. Fè yon bagay. Ok, se te madanm ou, poukisa ou pa t fè l rete lakay ou? Fout chita. Wey, sa w vin fè la? Ou pa ka kite l manje pou kont li, right? Stop. Stop. Sa se madanm ou? Sa w vin fè la? Stop. Sa w vin fè la, Mado? Sa w vin fè la? Fè yon bagay. Non, Mado, sa w vin fè la? Oh. What the hell? Angel! What the hell? Sa l vin fè la? Ou pa te di w separe avè l? Angel! What the fuck? Men Ayisyen ap goumen la! What the fuck? Sa e madanm ou? Eh bon, m la, m la, m la! M la, bon. M wè sa w ap fè la. M wè sa w ap fè la. M wè sa w ap fè la. Babouchi, Babouchi, ou pa te di Babouchi, Babouchi, Babouchi. What the fuck? Ou pa te di separe avè l? What the hell? Yo! Jerry, sit down. Chita. Oh, m menm, Let's go! m menm. Let's go! Mwen menm. Let's go! An al fè moun. Yo, stop! Stop! Oh my God! Sa misye gen la men? What the? Hein? Yo! Sa w vin fè la? Yo, fucking move. Sa w vin fè la, Mado? Move. Move. Guys, stop. Kite l separe, kite l separe. Kela, stop. Kite l separe, kite l. Kela. Kela. Kite l separe yo. Eh, Mackenzie, rete pa manje sa. Willy, Eh, Mackenzie, retire kò, retire kò, retire kò la. Retire kò, baz. Retire kò. Non, non, sa. Kite medam yo goumen. Bagay sou mwen, ban m kalòt. Bebe, m koup, m kanpe dèyè do di. N ap pran manzè nan men l. Men duel! Ou pale bon kreyòl la wi. Li wè lè l ap mete yon bagay sou mwen, li vin ban m yon kalòt. Li ba w kalòt? Blan pale bon kreyòl wi. Li pale kreyòl. Bon kreyòl. What the? Li di Jerry chita, m tou ale papa. Menm. What? Oh, sa di m Jerry chita, m pral fè zen. Elian di l separe avè w. Elian di l pa avè w ankò. Oh. Elian men Elian tonton ankò wi. Elian tonton. Elian pa gen bab. Li di l fè 10 an avè w, li bouke. Chak swa n ap fè lanmou yon sèl fason, l bezwen fè nouvo eksperyans. Elian tonton ankò. Oh mon Dieu. Li separe avè l. Bebe, vin fin manje. Al manje non. Ou ka tou vin manje tou, souple. Al manje. Oh, ou t ap ba l manje tou? Alon babou. Poukisa w ap kenbe men m? Non, but sa k pase? Poukisa w ap kenbe men m? Why, poukisa, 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 poukisa? Elian di m li separe ansanm avè w. Ok, li di w sa? Yeah, of course. Talè m te sou tab la, m t ap manje avè l, li mande m bag. Yo, chill. Yo, chill. Ok, se. Bon, pa pwoblèm avèk kè li tou. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou egzakteman? What's the problem? Ou la pou yon sèl 2 jou. M la pou 2 jou? 2 jou sèlman. Èske nou pa separe? Nou, m gentan di nou separe. So ou jalou lè w wè ke ou pa kyè ke, e pa ke ou pa kyè ke nou separe non, men ou oke ansanm avèk sa. Men kou w wè m ansanm avèk yon moun, e lè sa ou vle goumen pou, kòmsi ou vle goumen pou nou, e sa w vle moutre m la? M pa janm wè w ap goumen pou nou non. M pa janm wè w ap goumen pou nou. M pa konnen poukisa li pa ka just kite w manje pou kont ou, like. So ou jalou poutèt l ap ban m manje a? Poutèt tout bagay m te wè. Poukisa w pa goumen pou nou? Poukisa w pa t janm goumen pou nou? Kela, ou pa janm goumen pou nou. M di w nou separe, ou pa janm goumen pou nou. Ou pa janm goumen pou nou, kounye a ou wè lòt moun ap ban m atansyon, kounye a w vle goumen? Kounye a w vle goumen? Ou pa janm goumen pou nou, e mwen ki te toujou ap goumen. E mwen ki te toujou ap goumen, m lè m di w nou separe. E mwen ki t ap goumen, m di w m separe paske m t ap goumen pou maryaj nou mache, ou pa t janm eseye. Ou pa t janm goumen pou maryaj nou mache. Kounye a w wè yon lòt moun ap ban m atansyon, kounye a w vle goumen? E sa w vle goumen pou li? M konnen sa pa bon, men. Men kisa? Men kisa? I guess m vle goumen pou ou kounye a. Kounye a w vle goumen pou mwen paske yon lòt moun ap ban m atansyon? Depi 2024 wi Kela. Depi 2024. E kòmsi m t ap sipliye w. E sipliye m t ap sipliye w. M pale, m pale, m pale, m pale, m pale. Ou pa wè m. Kòmsi m invisible. I was invisible to you. I was trying. Did you try? Did you try? Answer the question, did you fight for us? You didn't. You didn't. We're in 2026. 2 years. 2 years. But, ou konnen, like, ou konnen m renmen w. M konnen w renmen m, but listen, Kela, listen. Listen, m pale avè w. Ou pa konnen m renmen w? Ou konnen m renmen w. Pa gen anyen m pa t ap fè pou ou. Pa gen anyen m pa fè pou ou. Menm si nou pa ansanm ankò, pa gen anyen m pa fè pou ou. Men renmen, renmen yon moun pa sèlman, li pa ase pou w kenbe yon maryaj oubyen yon relasyon. It's not enough. So kounye a li twò ta. Paske w wè m yon lòt moun ap ban m atansyon kounye a w kyè. Ou konnen m toujou kè. I can't. This is too much, I can't.